This is just a short video. Very short. Yes, guys, so just yon kout videyo. Very short today. I'm just gonna show you kòman pou ka gen yon bon credit score. Kisa ou bezwen fè pou gen yon bon credit score. Salut tout zanmi m yo, tout zanmi m Facebook yo, espesyalman, e tout zanmi, fanmi, tout moun k ap swiv mwen, kèlkeswa kote ou ye. Jodi a m jis vini pale nou espesyalman de kredi. Paske m toujou pale de kredi, men sa fè while ke depi nou pa pale sa, sa fè lontan, it's been long time. But gen moun ki toujou ap mande m enfòmasyon sou kredi score yo, sou kredi, kòman sa fè, paske m toujou fè sa tou. But jodi a m just vini, se yon kout videyo, paske m pa t pwograme pou m te fè videyo jodi a, men m di aswè a la, pandan m gen 2, 3 minit, di ke ban m pale de sa yon ti moman. Ou konnen, kredi a se yon bagay ki vrèman enpòtan, sitou nou menm k ap viv nan peyi bò isi, Ozetazini. Nou bezwen gen yon bon kredi. Pafwa, ou kapab pa gen lajan, ou konprann sa? Men, ou bezwen gen yon bon kredi. Kote ke ou ka pa gen lajan, but kredi a, ou bezwen genyen, which is very important. Paske gen de fwa ou kapab bezwen achte yon bagay, but ou pa gen cash. Gen moun ki pa gen cash, gen moun ki pa gen ase cash available. Men si ou gen kredi, ou gen kredi kat, ou gen kredi ke ou ka itilize, li vrèman bon pou ou. So, an yon mo, kredi, se yon bagay ki trè bon nan peyi, dabò isi. Gen anpil moun nan peyi isi ki, an yon mo, ki plis itilize kredi paske yo pa gen cash oubyen travay ke yo ap fè a, kòb y ap rantre a pa ase yon fason pou yo kapab gen, m te kapab di, sa yo bezwen an. Paske kòb y ap touche a, li pa ase, pa tèlman anpil pou yo kenbe avèk sa yo ta renmen fè. An yon mo, lè w gen kredi, ou ka antre, pa egzanp, nan yon dilè, ou achte yon machin, nenpòt bèl machin ke w vle, depi w gen yon bon kredi. Ou ka achte, depi w ap travay, ou gen yon bon kredi, ou ka achte yon kay, depi w ap travay, ou gen yon bon kredi, ou ka achte nenpòt sa w bezwen. Oubyen w pa gen cash, men yon ti moman la, ou bezwen yon bagay, avèk kredi w, li bon. Si w pa gen kòb, oubyen ou pa gen yon bon travay, plis ou pa gen yon bon kredi, li vin difisil pou ou. So, an yon mo, therefore, you need at least to have a good credit. Menm lòske w ap fè yon biznis, gen de fwa ou bezwen gen yon bon kredi nan biznis w ap fè a. Sa k fè sa? Paske w ap bezwen, ou ka bezwen pran yon loan, ou ka bezwen pran kòb, fò yo wè kredi w. Paske se pa, de tout fason, se pa biznis la ki pral parèt, men se ou menm, se kredi w ki, se avèk kredi w pou w ka pran yon loan, pou fè kèlkeswa. Sa fè ke lè w messed up credit too much, which is not too good for you. So you got to have yon ti kredi, at least. Kòman ou kapab jere kredi ou? Bon, pou m ka di davans, ou bezwen pou toujou monetize kredi ou, toujou ap tcheke kredi ou. Gen moun ki di yo pa konn kòman kredi score yo ye, gen moun ki di yo pa konn kòman kredi yo ye. Se yon big mistake because at least you have to check it at least chak mwa, chak 2 mwa at least fò w tcheke pou ka, paske gen bagay ki ka antre nan kredi a ou pa konnen. So therefore, lè w tcheke l, at least you see it, you know what's in there. So se pou kapab dispite l pou dispite l, se pou kapab ranje l pou ranje l. Fò w tcheke kredi w at least chak mwa, m te ka di chak 2 mwa, 3 mwa. Menm si, bon, menm si w pa ta vle kredi tcheke chak mwa, at least chak 3 mwa, ou fè pou tcheke l pou wè kisa ki ladan l, pou konnen. Pou konnen kisa ki antre, kisa ki ladan l, konbyen kredi, kòman kredi score ye, ki limit li, ki nivo li ye. Fò w tcheke kredi score pou konnen what's in there. Se pou konnen ki kredi kat w ap peye kredi kat yo chak mwa, pou konnen ki sa k al ladan yo, pou konnen èske yo fè peman, èske yo voye yo. Sa se yon ti enfòmasyon m ap ba nou, yon ti edikasyon trè vit. Ki va do that tonight, short. Pou moun ki pa gentan gade, ki pa live yo, ka regade li. Men m ap salye tout Facebook mwen yo. En mo, pa bliye, sa pou nou konnen. Gen 3 kredi biwo ki egziste. 3 kredi biwo ki egziste. Gen youn ki rele Experian, so Experian, so youn ki rele Equifax, lòt la rele TransUnion. Experian, Equifax e TransUnion. So gen 3 kredi biwo. Experian, Equifax and TransUnion. So 3 kredi biwo sa yo, se ladan yo ke kredi w ale. Gen konpani, pa egzanp, gen konpani kredi kat, konpani kredi store, konpani machin, kay, whatever sa yo, gen chak konpani sa yo ka itilize, sèvi avèk youn ladan yo. Gen konpani se plis Experian sa yo sèvi. Gen konpani se plis Equifax sa yo sèvi. Gen konpani se plis TransUnion yo sèvi. En un mot, konsa gen konpani ki ale sou tou le 3. So, kisa m vle di w pa la? Sa m vle di w ke kredi w sipoze bon nan tou le 3 kredi biwo sa yo. W a sezi pou wè ke ou kapab gen yon kredi score nan Equifax epi nan TransUnion, li diferan. It's different. So, li diferan. Ou kapab gen yon kredi score nan TransUnion, and then nan Experian li different. So therefore, you got to check all of them to make sure kòman yo ye, èske nivo yo ye. Ou dwa di, bon, pa egzanp, kredi, m gen yon bèl kredi score nan Experian. Si w wè ke nan Equifax kredi score low, kredi score low nan Equifax. W a sezi wè nan TransUnion, kredi score, the credit score is very low there. That's why you must check all of them. So, pa bliye, mwen di w gen 3, pou moun ki pa konnen. Gen 3 kredi biwo ki egziste. Se 3 kredi biwo la, se son TransUnion, Equifax, and Experian. So, 3 kredi biwo sa yo, ou bezwen tcheke tou le 3. Paske kredi w sipoze bon nan tou le 3. Kèlkeswa sa w ap regle, se ladan yo yo tcheke. An un mot, kisa m te gen pou nou? Briyèvman. Ki average of a credit score ki gen, ki egziste? FICO model credit score la, yo rele FICO, ki very poor, moun ki pa gen bon kredi a menm, limit li, se 300 a 579. So, depi kredi score li nan limit 300, 300, 380, 400, 500, 579, it's very, very poor. So, pa bon ditou. 300 a 579, si w gen kredi score konsa, it's not good. It's very poor. So, therefore, what you have to do, you have to fix it. Paske sa pral pase, kèlkeswa kote w ale ou pran kredi. Si w al, pa egzanp, w ale nan yon dealer machin yo ba w kredi, sa pral pase. Depi w pa gen kredi w bon, y ap chaje w enterè a wo, very high. Pa egzanp, mwen menm, m kalifye pou machin ki te ka koute m pou m peye 100 dola, ou menm w ap fè w peye l 300 dola pa mwa. Men yon lòt moun ki gen yon bon credit score, ou ka di, ok, m achte yon bèl machin, paske pa bliye ke dilè machin yo, dilè yo, se kòb y ap fè. Y ap ba w machin nan, sitou kounye a, y ap ba w machin nan nenpòt ki jan kredi w ye. Paske fò yo vann machin yo. But, yo chaje w yon pakèt kòb kounye a. Li pa gen pwoblèm pou l ba w machin. Yo ka menm ba w, yo ka menm gen kòb, men yo ba w machin. Bon, mwen di w al nan dilè, yo di w, bon, al eseye machin nan. Go, go. Epi yo ta, paske y ap pran yo konn kote, yo sèvi avèk de, yo gen de bank piti, ti bank pa yo, yo sèvi. Y ap pete yo. Kraze dèyè yo paske sa k pase, yo menm chaje yo enterè trè wo. Y ap ba w machin, bwè. Ou ka al nan nenpòt dilè kounye a, y ap ba w machin. Paske yo menm se konsa, paske de a, se pa yon biznis ki mache anpil pase sa. Y ap vann ou paske yo bezwen antre kòb. Paske yo bezwen vann machin yo. Y ap ba w nenpòt bèl mak machin. Ou te bezwen yon Tesla, kèlkeswa sa w bezwen. But y ap chaje w pakèt kòb. Paske dilè a fè kòb. Gen lòt kote, gen lòt bagay, yo pa ba w kredi yo non, men dilè a ba w l souvan, paske w bezwen vann machin yo. Men sa k pase kounye an, avèk yon kredi 300, 579, yon ti machin, yon machin pou ta peye 200 dola pa mwa, oubyen 300 dola pa mwa, minimòm. Y ap fè w peye 700, 600 dola pa mwa, 500 dola pa mwa. Paske kredi rate la, rate will be high. So, yon kredi very poor, with very poor credit is 300 to 579. Yon moun ki gen kredi 300 to 579, you better jwenn somebody to fix for you. Ou ka rele, ou ka tcheke, m ka ede w. Ou kapab tcheke l tou ou menm si w vle. But ou bezwen fikse l 300 a 579, is not a good credit. Se very, very poor. Yon fair credit, yon kredi ki pasab, pasab tou piti, limit li se 580 a 669. So, therefore, if you have a credit limit between 580 to 669, so fair credit. Ou prèske menm jan avèk moun ki te kapab pa w la, paske y ap ba w kredi a, men y ap chaje w high. Ou bezwen travay kredi sa. Twazyèmman, good credit. Yon moun ki gen yon good credit, yon good credit, yon good credit, se 670 a 760, 739. So, si kredi w nan mitan between 670, 680 a 739, ou gen yon bon kredi, kredi good. 670, 739, good credit. Si w ale, y ap ba w machin, y ap ba w bagay, kote w ale la, y ap chaje w mwens enterè ke moun ki gen fair la, ke moun ki gen very poor la. 670, 680 a 739 se yon good credit. Very good credit la li menm, limit li se 740 a 799. So, si w gen yon kredi ki kòmanse a 740, 799, you very good. Very good. Epi kredi 740, 799, so de 740 a 799, you good, you very good. Ekselan kredi a li menm, moun ki excellent, very high, se 800 up. Li kapab jiska 900 menm. 899. Depi w wè kredi 800 up, ou ekselan. So you good, you too good. So you excellent. Pa bliye, very poor. Depi w wè kredi 300 a 579, you very poor. So therefore, need to be fixed. Fò l ranje. Yon fair credit, pasab, pasab, yo rele sa yo, 580, si kredi 580 a 669, li fair. Y ap chaje w tou. Ou bezwen ranje l toujou. Good credit, se 670 a 739 pou good credit. Si w vle monte l pi wo, travay li, get it to very good. So very good la li menm, se 740 a 779. Very good. So excellent la li menm, se 800 jiska up, jiska 900. 800. Depi w gen 800, ou excellent. E bravo pou ou. All right. Pa bliye m te di nou, nou gen 3 kredi ki egziste. Experian, so Experian, en un mot, Equifax and TransUnion. So, ou bezwen credit score good on all of those three credit bureaus. Experian, paske si kredi w bon nan Experian, li better good nan Equifax. Ou better fè l bon nan TransUnion. So, therefore, ou bezwen tou le 3 bon ladan yo. Paske w pa konn kisa y ap tcheke. Lè w ale, lè sa w ap aplike, w pa konn kisa y ap tcheke. Ou bezwen tou le 3 bon. So in that case, as I said, your credit score must be good on all of them. It must be good, very good on all of them, on Experian, Equifax, and TransUnion. And as I said before, and you must check your credit at least every month in order to know what is in there. So you bezwen tcheke l de tanzantan. Chak 3 mwa. At least tcheke chak 3 mwa. Chak mwa, but chak 3 mwa, pou ba l tan, pou wè sa k ladan l, chak 6 mwa, chak 3 mwa, pou penetre, pou kapab tcheke l. Se pou dispute something, dispute. Paske gen de bagay, gen de credit card ou te peye, li pa ladan. Yo toujou gen la kòm yon moun ki pa peye, kòm yon default something. Ou bezwen tcheke l. Gen lòt factor, yo rele sa yo bagay ki kapab kreye, fè credit score wo. Factor that contribute to a higher credit score. Twa bagay sa yo. M pral montre w one, two, three, four, five, five things ki ka fè credit score monte. Se pa sèl credit score la, men ki sèlman, men lè w gen senk bagay sa yo, yo kontribye ki pou fè credit score high. Se yon istwa, on history of time payment. So that's premye bagay ou bezwen fè lè pou, si ou bezwen kredi ou monte, ou bezwen fè payment on time, pay on time. Si peyman chak le 28, peye chak le 28. Bon, pi bon konsèy, peye depi anvan le 28, depi le 27, le 25, le 26. Oubyen fè yon bagay ki rele set up otomatikman. So, automatically. So, fè l pou pran chak mwa sou kredi, sou checking account ou. Lè sa ou pa gen headache, ou pa nan panse avèk kredi a. You just pran sou kat ou chak mwa. M ap di, m te ba w yon bèl teknik, m te konn bay teknik sa lontan, m ap redi li pandan m ap di sa. Teknik la, se ou gen checking account ou, ou gen kòb ou, kòb cash ou pral achte, pa egzanp, ou di ou pral achte demen samdi a, ou fè yon plan, ou pral di, bon, 100 dola sa, m konnen m pral achte nan mall la pou 500 dola nan semèn nan. M pral achte pou 300, pou 200 dola, m pral achte manje. Sa w ka fè? Si w gen kòb cash la, olye ke w achte la kòb cash la, ou pran kòb sa, ou transfere sou kredi kat la. Sa se good technique. Ou pran cash sa, keswa 100 dola ou ta pral achte, menm si ou ta pral achte 200 dola, depi se cash ou gen, ou ta pral achte l. Amwen ke se pa cash ou pral achte. Depi se cash ou te gen kòb la sou kredi, sou checking account ou, bèl teknik m toujou bay, ou pran cash sa, 100 dola checking account la, ou pran kòb sa ou al mete sou kredi kat la. Epi w achte sou kredi kat la. Kisa sa fè pou ou? Li fè ke ou parèt yon bon pè. Menm lòske peman an pa t ko rive. Ou pran kòb la, se kòmsi se yon transfè w fè. Ou pran transfere lajan sa, ou mete sou kredi kat la. Now, you buy on the credit card. By the time ke peman w rive, lè peman w rive, sa vin te kon peman li te ye. Ou konprann? So, w ap te toujou devan nan peman. Ou p ap janm gen time pou fè peman, w ap toujou wè peman toujou pouse. Pa egzanp, si peman se te le 15 avril la, w ap wè l pouse pou 15 septanm. Paske 100 dola w te gen, ou te gentan pouse l, mete sou bagay la, w al achte sou li. So, sa vin fè ke w toujou parèt yon bon pè. Epi sa, sa sa fè pou ou? Li fè credit score going up. Good technique. Very good technique. Pran cash ou, 100 dola ou te gen nan checking account ou, nan whatever kote ou te gen nan saving account, kòb ou te konn al achte cash, menm si se te cash, ou ka pran w al nan bank la, ou depoze l davans, paske gen fwa ka pran 2 jou. Men se cash ou pran, se anndan bank la ou ale, ou depoze l la pou available menm jou a. Men si se yon bagay w ap transfere, l ka pran 2 jou pou l transfere. So therefore, depi nan lendi, madi, ou ka pran kòb la, transfere l, epi kounye a w al achte. Li available kounye a, tan samdi a rive, vandredi, ou pral nan market la, ou pral nan magazen kote ou prale a, nan store la, kòb la gentan available, ou al achte sou kredi kat. Epi chak fwa ou fè sa, li bon pou kredi score. Se yon bon teknik. Ou pa bezwen, paske anpil moun, yo just, yo gen cash la, men bon bagay m ap di nou la, yo gen cash la, epi yo gen kredi kat la. Men yo pa janm vle peye kredi kat la paske yo toujou renmen itilize ti kay, kòb yo gen cash. Yo di, ah, m pa peye kredi kat paske cash mwen menm fò m itilize l. Sa k pase, yo tèlman renmen kòb, yo toujou cash la. Men ou ka fè sa tou. Ou ka pran cash la, ou voye sou kredi kat la, ou al itilize sou kredi kat la. Bon teknik. Alò, m ap tounen sou ankò. Ou bezwen fè senk faktè ki fè kredi ka monte. Premyèman, ou bezwen fè on time payment. Epi ou pran ti teknik m sot ba ou a, ou ka fè l. Gon bagay ki rele low balance on your credit card. Ou bezwen low balance nan kredi kat ou gen, fò l toujou low. Pa egzanp, si w gen yon kredi kat 1000 dola, balance, m te kapab di limit, ba ou 1000 dola, pa kite l twò ba. Pa depanse 900 dola ladan l pou rete sèlman 100. Epi si w kite 100 dola sèlman pandan 1 an sèlman, epi si ti peman 25 dola oubyen 15 dola, balance ou ap toujou low. Balance ou ap toujou high, m vle di. Ap toujou high paske kredi kat la pran l, ou pa janm fè peman, oubyen peman w fè yo pa ase. So, lè w gen 1000 dola, ou ba w limit, pa itilize gwo men risk. At least, itilize 700 dola. Si w ta gen gwo pwoblèm, pi plis ou ta itilize ladan l se half. Si w gen 1000, itilize 500, ba l pi ba. But, yo toujou konseye w pou itilize at least yon ka ladan l. Sa vle di itilize 300 dola, 400, toujou kite 600. Toujou kite, an mo, men sa m vle di w. Depi w gen 1000 dola, kite plis ladan l, pou ki pi piti, pi piti. Paske l ap fè kredi score monte. Si w gen 1000 dola, itilize sèlman 700, 800. Pi plis ou ta itilize 600. Si w pa gen gwo pwoblèm, 500. Men se 600, 700 pou itilize ladan. Toujou kite, alò se 600, 700 pou kite ladan. Pa kite, alò, w ap di, m pral kite 200 dola, m pral kite 300 dola, non. Kite 700 dola ladan nan 1000 dola. Kite plis ladan. Twazyèm bagay ki kapab fè kredi w monte, Se mix different credit card and loan account that you have. Ou pa fèt pou sèlman gon sèl grenn kredi kat, li p ap fè kredi score monte, kredi score monte. Fò mikse l. Sa pa vle di pou al gen pil kredi kat. Ou ka gen yon twa kredi kat, men fò l mikse. Ou ka gen, pa egzanp, si ou pa vle gen twa kredi kat nan menm stil la, ou ka gen yon loan, swa yon loan bagay, m pa di pil loan, men yon ti loan, yon loan ki ou ka gen, ou gen kredi kat, epi ou gen lòt bagay. Ou gen yon store credit card. Ou ka gen twa, oubyen si ou vle gen tou le twa kredi. Epi ou mikse yo. Ou gen yon store credit card, ou gen yon loan, yon loan something bagay, yon 2000, 3000 dola, epi ou gen yon kredi kat. Li mikse lè konsa. W ap peye l on time, you be good. Epi katriyèm bagay ki enpòtan, m ap ba nou bon bèt. Older credit card account. Sa vle di ke, so always keep them. Sa vle di ke, ansyen kat ou te genyen yo, pa janm fèmen yo. Yo aji lè w fèmen yo. Ansyen kat ou genyen yo toujou, menm si w te peye yo off, kite yo ouvè. Pa itilize, sitou pa itilize, men kite yo. Bon, sa fè pou kredi kat la, pou kredi score, li fè l strong, paske vin fè w gen plis aj nan kredi kat la, age. Li vin fè kredi kat ou vin pi strong. Old credit card is good, but kenbe yo, keep them, never close them. Epi, dènye bagay, ou va ekri minimal inquiries for new credit card, especially hard inquiries. So, gen de bagay ki egziste. Ou va ekri hard inquiries and soft inquiries. So, hard inquiries, se lòske w aplike pou yon kredi kat. Epi fè yon hard inquiry. Gen bagay w aplike, li voye kòk yon hard inquiries. Hard inquiry afekte kredi w. Sa vle di ou pa bezwen kredi kat la, ou pa aplike pou li. Lè w al rive nan store la, yo di w, "Hey, madam, oh, monchè, oh, store sa, Macy's sa, JCPenney sa, ou ka aplike pou kredi kat la. Eseye pran, ban m fè yon tès pou mwen, si w pa kalifye." Depi ou pa bezwen di non. Paske li fè yon hard inquiry. And hard inquiry, li pran 2 zan pou soti sou kredi w. So, li retire pwen. Ou pa bezwen kredi kat la, say no, I don't need it. Ou rive nan store, yo di, ah, ok, èske n ap ba ou 20%? Paske yo menm store sa pase, byen fè kòb. Sa toujou aplike. E se ou menm ki pou konn your thing. You have to know your stuff. So di non, ou pa bezwen kredi kat la. Sitou, si w deja gen kredi kat. Di, I don't need it. Thank you, thank you. Because li pral fè yon hard inquiry. Hard inquiry, sa l fè pou ou, li pran pwen sou ou. Li pran 2, 3 pwen, menm 5, 6 pwen menm. Epi ankò, li pran 2 zan pou soti. So, don't take it if you don't need it. Soft inquiry, son, gen ti bagay ou ka aplike, gen ti bagay ou aplike, li pa fè efè. Sa fè ke si se yon bagay ou aplike, ou bezwen fè yon tès, bezwen tcheke yon bagay, always mande creditors la. Èske l ap fè efè sou kredi? Ou ka mande, ou kapab mande èske se yon hard inquiry oubyen se yon soft inquiry. Si se soft inquiry, ok, you can test it, kite l fè aplikasyon pou wè sa l ap bay. Si se yon hard inquiry, di l non. Oubyen si se yon bagay ou konnen w ap bezwen, ok. Si ou konnen w pa bezwen, di l non, that's fine. You don't need it. Pa bi, gen hard inquiry, yeah. Always ask them if it's hard or soft. Depi l di w soft, that's okay, so ou tcheke l. Si l di w hard, ou pa bezwen, don't take it. So, all right. Pa bliye review. Six factor. Istwa, history of on time. Tout dat w ap peye chak jou on time yo, chak mwa yo, li bon pou credit score. Ou peye on time. Toujou transfere kòb ou genyen cash la, mete sou li pou achte. Se le yo di sa. Low balance sa bon. Si w gen kat a 1000 dola, 1000 dola, pa achte pou tout 1000 dola. Ni pa depanse 900, 800, ni 700. Okontrè, kite 700 sou li, kite 800 sou li, depanse pi piti. Si w ta gen gwo pwoblèm ou bezwen itilize l kòm ijans, se 500, mwatye, men pa depase l. Pa bliye m di nou, older credit card la, ansyen kat ou te genyen yo, pa fèmen yo. Men si w te peye yo off, leave it there, li bon pou kredi kat la. Age. Epi, senkyèmman, m di w, minimum inquiries for new credit is good. But especially hard inquiries, li frape sou kredi w, li pa bon. Pa chita aplike pou y ap fè hard inquiry nan bagay yo. The soft inquiry is, that's okay. But ou fèt pou mande yo, èske se hard and soft. So, lè w rive nan kredi, pa egzanp, lè w rive nan Macy's, nan JCPenney, nan furniture, pèsòn kote gen bagay sa yo, mande yo, èske ou vle aplike monchè? Èske ou vle aplike madam? Depi ou pa bezwen l pa aplike paske l ap fè yon hard inquiry nan ou. Sitou store yo, ap fè hard. So, epi m toujou bay moun konsèy, credit card, store credit card, it's no good. Se yo ki chaje yo plis enterè. Dezyèmman, lè y ap voye w nan kredi, yo voye w nan kredi pi vit. Hard inquiry. Epi yo voye w nan kredi pi vit. Store yo, Macy's, JCPenney, tout store yo. Yo di yo. Si se fi w ye, kòm m konnen fi renmen abiye, renmen chèlbè, ou oblije pran kat ou bezwen, si w pa gen cash, be careful avèk. Ou konprann? Men peye l on time. Men store yo, pa chita pran pakèt credit card store, paske store yo, si w konn sèl, ok. Men pa chita mache pran credit card store. They no good. They no good, they no good. All right. Now, oh, se sa m te gen pou ou, an mo. Alò, se sa. M te di w, poor credit. Fè very poor kredi a 300 a 579. Se poor. Depi w wè kredi 300, on ti review ankò, paske m toujou renmen review, pou m esplike byen. Depi kredi w poor, depi w wè 300 a 579, li poor. Need to be fixed, needs to be checked. Fair credit, 580, 669, pasab. Good credit, 670 a 739 is good credit. Very good, 740, 799 a 780 is a good credit, very good credit. Excellent menm, se 800 jiska up, 900. Epi m te di nou gen 3 kredi biwo ki egziste. Experian, Equifax, and TransUnion. So, kredi ou ale nan tou le 3 bagay sa yo. Tou le 3 la ale. Make sure, si kredi ou nan Experian, li bon, make sure check l nan Equifax. Oubyen nan TransUnion. Paske, ou pa konn ki konpayi, ki kote l ap prale. Yo bezwen ba w nan Experian, yo bezwen ba w nan Equifax, yo bezwen ba w nan TransUnion. Tou le 3, ale. In that case, you must check them. M te ba w kèk faktè. Ou bezwen fè minimum payment on time. Ou ka pran ti cash ou transfere. Lè w pa achte, w achte sou credit card la pito. Low balance of your credit card. Low balance. Kenbe low balance la. Pa kite l high. Si w gen 1000 dola, pa itilize 700. Itilize pi piti. Pa janm kite sèlman 200 dola sou 1000 dola. Fò kite 600, 700, 800. Pa kite sèlman 200, 300 dola. Paske l ap kraze kredi w. Mix different credit card. Si w pran 3 credit card, pran 3 different credit card. Ou dwe pran, si w pran 2 credit card Wells Fargo, credit card Wells Fargo, okazyon credit card lòt bank. Ou, si w vle pran credit card Wells Fargo, yon store avèk yon loan. Men pa pran pakèt nan menm. Men ou mixe yo a 3. Minimum credit card pou gen se 3. Pi plis, pi plis sa, m te ka di, pi plis nèt, se 3. Pa pran pakèt. Older credit card yo, m te di w sa deja. Minimum inquiry yo, m te di w hard inquiry. And soft inquiry. Hard inquiry, se li ki frape kredi a. Depi w al nan store, y ap di w aplike, aplike, di yo non. Oubyen si w vle fè yon tès, mande moun nan first. Is it hard inquiries or is soft inquiry? So ask if you which one. Si di w hard, si w pa bezwen di no, thank you. Si soft, ou vle, bon, check, check. But hard inquiry, li frape fò. So, si w bezwen diskite kredi w, with help, can help you. Free. No charge that hard. Pa chaje. Si w jwenn avè m, m ap montre w kisa pou fè, kòman pou fikse kredi w. The credit need to be fixed if you have low credit. High credit is good because you need credit. Pito w gen kredi pafwa w pa gen cash, paske gen de bagay ou ka bezwen, ou pa gen cash ase pou achte. Gen de bagay ou bezwen, ou pa gen cash. Oubyen si w ta gon cash, si w ta gon tout cash, ou al achte yon bagay avè l nèt. Se yon kredi. Paske kredi a, avantaj li ba ou nan kredi a, li ba ou yon avantaj ke ou pa pran tout ti cash ou genyen ou pou bay li. Si gon bagay ki rive w demen ou menyen cash ou. Sa ki gen nan kredi a, ou ka pran amount kredi a ba ou, pou peye chak mwa pa ti kal, which is very good. Sa fè w bezwen gon bon score. Bezwen bèl machin, bezwen bèl salon, bezwen bèl bagay. Ou pa ka al achte, ou pa ka di, bon, m gen 4000, 8000 dola, m pral jis achte yon salon avè l, nan saving account oubyen nan kòb ou te sere. Li pa gen sans, si w te sove 1000 dola sa, oubyen si w kon sove pou sove, e a, si ti 8000 dola la pou ta sove, e pa vre? Ou tou pran, ou pa janm konn sa k ka rive nan lavi. Se ti 7000 dola w te genyen anpi avè l pou te tap, ou di ban m ale, m kouri avè l. E a itil ou kote w, la itil ou kote w prale a. Ou pa ka pran di m, di, ah, m pran 7000 dola cash, m al achte yon gwo salon. Men si ou gen bon kredi, kounye a, ou bezwen bèl salon, ou bezwen fè tèt ou plezi, kounye a ou rive nan store furniture a, Ou gen bon kredi, ou kalifye pou 4000 dola. That's good. Now, ou ka achte yon bèl salon. Epi kounye a, menm 4000 dola sa w achte bèl salon an, ou ka peye l pa 300 dola, 200 dola, se yon bèl avantaj. Men pou fè sa, ou bezwen gen yon bon credit score. Si w gen credit score 300, 300, epi ou gen 500, ou pa bon, ou pa ka gen. E se wè w ap wè moun ki achte lòt bagay high. Oubyen, ti kòb cash w ap depanse, sa fè kredi a bon. Se yon bon peyi, peyi a ba w kredi. Si n te gen sa Ayiti at least, li t ap bon. Konnen m toujou ap tounen sou Ayiti a, paske Ayiti li menm, gon pakèt avantaj li pa bay. Peyi sa se yon peyi ki ba w avantaj. Ou ka use li si w vle. Ou pa abize l, voilà le mot. Ou pa abuse them, but you use it lè w bezwen. Gon pakèt moun isi ki gon pakèt bèl bagay ou wè gen. Se pa kòb yo genyen. Fò m di w sa. Se pa lajan yo genyen, sitou moun Ayiti yo, se pa lajan moun yo genyen. Anpil moun nou wè genyen nan peyi etranje, yo pa gen anpil lajan, mezanmi. Gen se bon kredi yo genyen. Gen se kredi yo ap achte bagay. Menm si w wè moun nan yon bèl machin, moun nan te nan yon bèl Toyota, nan yon bèl Range Rover, yon bèl Tesla, bèl machin. Pa di l, pa kouri di l gen kòb. Li pa gen kòb. Sèl bagay li gen, li gen yon djòb, paske si w pa gen djòb, yo pa ba ou l. Li gen yon djòb, avèk li gen yon kredi. Èske w wè moun nan te nan yon bèl, pi bèl house ki te genyen dans le monde? Se pa kòb li genyen, li gen bèl kay la. Èske w konnen moun sot isi di, ah, entèl gon bèl kay lòt bò a, gon bèl machin, li gen bèl bagay la. Men non. Se yon bèl djòb li ka gen. Li ka gen yon djòb, yon kredi. Ou jis bezwen yon djòb, yon kredi. Oubyen yon biznis, yon bagay k ap ba w kòb avèk yon kredi. Se that's all you need nan peyi isi. Ou ka gen sa w vle. Dayè tout moun isi, ban m tout sa, moun Ayiti k ap tande, tout moun isi se sou kredi y ap boule. Se pa kòb yo genyen. Yo travay di. Yo fè lajan yo. Yo swe. Sa ki nurse, k ap travay 12 èdtan. Genyen k ap travay 12 èdtan chak jou, ki pa menm gen tan pou yo manje. Gen menm, bon, koko gon blag yo konn bay. Gen kay la, yo met kay la mete yo deyò, kay la met kay la deyò. Ou ta tande yon bagay ki komik. Kay la, mete mèt kay la deyò. Sa fè sa? Li pa gen tan. Wè, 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 bagay ki funny, moun nan gon bèl kay, men li pa menm gen tan pou l dòmi ladan l. Bon, m pa fè l menm menm. Se yon bagay ki komik. Ou ka gon bèl kay, ou pa menm gen tan pou dòmi, ou pa menm repoze menm, w ap travay 12 èdtan. Alò, ou ka travay 12 èdtan, men gen moun ki fè sot nan 12 èdtan, epi l al nan lòt. Sa pase pafwa gen moun tou ki pran bil ki depase yo la. Fò m di nou sa tou. Si w pran bil la ki twò ba, sa w nan kou konsa. Paske gen moun ki renmen fè show off, ki renmen fè moun fè, renmen moun fè moun wè. Gen moun, si l vin lakay ou la, li wè ou ret nan bèl kay sa, li menm li te ret nan yon lòt ti kay. Lè l poko rive pou l ret nan bèl kay la, li kouri al pran kredi oubyen l kouri al achte yon bèl kay, oubyen l al achte yon gwo bagay pou l fè mesye entèl ye wè, madanm entèl wè. Epi li menm l ap trangle pandansetan. Ou pa konn afè mesye entèl, ou pa konn afè madanm entèl, kòman l ap viv. Petèt li ka te gen yon bon kredi li menm. Petèt li ka gen yon, te pran yon loan. Ou pa ka pran yon loan. Oubyen w al fè yon fòse. Pa janm fè sa moun fè pou wè. Pa fè sa moun fè pou w fè menm jan avè l. Don't ever do that. Paske lè konsa sa pral, sa ki pral rive w, w ap mal jere lavi w. E sa ki konn mennen, ou konnen m toujou kite bagay yo pa pou tonbe nan lòt bagay, e sa ki konn mennen kont nan fwaye yo, nan fanmi yo, mezanmi. Se kounye a, lè w vin gen pwoblèm ekonomik, twòp pwoblèm ekonomik, paske w te gade entèl gen yon al pran bagay, kounye a, si w t ap touche 1000 dola pa mwa, vin gen yon bil 2000 dola pa mwa. Kòman w ap fè stand? W ap ka kanpe avèk yon bil 2 mwa. Tandiske kòb w ap rantre a se 1000 dola. Peyi isi, m di moun, ou pa gade sou sa moun fè pou fè. Dayè peyi isi moun pa wè moun. Alò se sèl Ayisyen ki wè moun. Alò fò m di nou sa, alò m toujou renmen touche pwen sa. Bon, genlè m ap kite sa. Se sèl Ayisyen ki renmen wè moun. E se sèl Ayisyen ki renmen fè wè. Lòt peyi yo pa fè wè. E sa wè anpil moun gen pwoblèm. Fanmi gen pwoblèm ak fanmi, zanmi gen pwoblèm ak zanmi, tout sa. Alò se fanmi ayisyen ki gen pwoblèm ak fanmi ayisyen, tout sa. Zanmi ayisyen gen pwoblèm paske youn ap fè, kòman yo rele bagay sa, rivalite avèk lòt. Ou pa Ayiti, ou pa fè rivalite avèk fanmi w, ak zanmi w, paske isi pa gen bagay sa yo. A se Ayisyen ki pran bagay sa, pake sa depi Ayiti yo pou yo pote l isi. Gon pakèt defo Ayisyen pote mete l isi. Isi, depi w wè ke w ap travay pou fè moun wè, w ap fè bagay pou fè moun wè, boum, w ap tonbe nan tchouboum. Lonje men w kote men w ka rive. E menm èske men w te ka rive, ale poze Pa fè sa moun fè pou wè. Pa fè show off. Show off pa mennen pi lwen ke zero. Ah, I'm telling you, that's true, guys. Li pa mennen pi lwen. So, si w wè mesye entèl, madanm entèl, gon bèl kay, gon bèl machin, gon bèl bagay, pa fè tankou l. Pafwa moun nan konn gen bèl machin nan, se pou l ka fè lòt moun wè. L ap trangle. Li gen pwoblèm pou tèt pa l. Pou l ka kenbe stand. Pa fè anyen pou fè moun wè. Don't do that. Don't, pa fè pou fè stand, pou fè moun wè. Fè lwen pa, fè wè pa rive pi lwen. E Bondye se yon peche, Bondye pa renmen lè w fè wè. Li di, li vle pou enb pito, sa pawòl la di. Gen moun depi w rive kay moun, tèt yo cho, yo wè, tèt yo cho. Ooh, entèl, sa sa ka entèl, sa. E sa vle gen lòt moun, lè w rive kay lòt moun, y ap pale lòt moun mal, yo di w entèl pa gen anyen, entèl pa gen manti. Petèt ou ka wè moun nan, jan w wè lakay ou, li ka plis gen moun ki gen, li ka gen plis ke moun wè ki gen pi bèl kay la. Se jan l jere vi l. Nou show off twòp Ayisyen. Se sèl bèt sa, se sèl nasyon sa ki show off. Pa gen lòt moun ki show off tankou yo. Spanish, w ap wè yo, yo rete nan ti kay la, yo menm yo 5, yo 10, epi yo plen kòb. Jwif, yo rete konbyen ansanm, pa gen moun, yo plen kòb, paske kòb yo genyen ap jere l. E pa nou menm Ayisyen. Nou menm Ayisyen, nou fè menm jan n te Ayiti, gade moun sou aparans. Se menm ti sèn sa wè n fè, menm ti bagay sa. Depi lè, jan n te wè, n te wè Ayiti a. Sa vle n pa chanje, se sa nou fè, nou pa chanje. Nou fè menm bagay nou te gen Ayiti a, nou vin isi, n ap gade moun ki gen gwo bèl kay, moun ki gen bèl machin. Pa gen bagay sa nan peyi isi, Ozetazini, pa gen bagay sa yo. Blan, wè blan ki gen pil kòb la. Gade yon nèg ki rele Warren Buffett. Rete nan menm ti kay li te gen, menm ansyen kay la, just modènize l sèlman. Des billionaires, billionaires. Yo konnen, they konnen, moun ki konn Warren Buffett. Blan, bon blan, yo pa fè bagay sa yo, yo pa nan fè moun wè, they don't do show up. Lòt nasyon pa fè sa. Sa gen moun ki viv pi mal isi, se Ayisyen ki, se Ayisyen. Se sa w wè Ayisyen an gon pwoblèm, lè l wè lòt Ayisyen parèy li a, li pè l. Li pè l paske l pral pale l mal. E si w gade, wè avèk yon Spanish, wè avèk yon nasyon pou wè si l pa janm pè lòt nasyon parèy li a. Li pa kè. Paske yo menm, yo pa kè de sa. Sinon, sa ou nan pa, se yon peyi etranje ou vini, ou vin chache lavi. You have to understand that. Ou vin chache lavi, ou vin chache lavi nan peyi a. Ou pa vin fè show off, ou pa vin fè enteresan, ou pa vin fè pòpòs konplekse, ou pa fè nenpòt djòb, ou pa fè nenpòt bagay, ou ka fè nenpòt djòb. You can have a bachelor degree, ou ka gon master degree, menm gen master degree, gen tout bagay, fè nenpòt djòb, ou ka fè nenpòt sa, depi se pou take care fanmi ou. Yo di w al bale lari, w ap bale, al mope, w ap mope, yo di w al fè sekirite, w ap fè l. Pa gen fout, isi pa gen sou djòb, peyi Ozetazini pa gen vye djòb, tout djòb se djòb, blan pa wè l konsa. Se Ayisyen an, lè l wè Ayisyen pa li kouri, sispann fè bagay sa yo. Sispann, it's not good, guys. Se sa djòb w ap fè a, pa klè devan moun, paske djòb. Men si w al vòlè, w ap pi wont. E si moun w ap fè djòb, w ap fè djòb, w ap bale. Dayè si w Ayisyen, se Ayisyen ki gen defo sa yo, nou gen defo yo. A fè nou tou pa bon, nou pi lèd, nou pi makak nan peyi a. Epi se nou k ap fè tenten, e nou plis pa vle wè, se nou yo plis pa wè, yo gade nou pi mal nan peyi a. Epi se nou menm ankò k ap fè plis tenten. Pou sa fè sa, yo konnen nou, sikolojikman blan konnen nou. Paske nou pwopòz twòp enteresan nou. Paske nou konplekse. Se Ayiti te gen konplekse sa yo, Ayiti. Mwen vin isi pa gen konplekse. E sa fè nou pran, nou chaje konpleks nou te gen an, epi vin isi avèk li. Pa fè moun wè. Pa wè sa moun genyen pou bezwen genyen. Pa rayi moun tou pou sa l genyen. Paske w pa konn nan ki. Gen moun se pwen l pran, gen moun se dyab li ye, gen moun se, li ka kòmanse bagay la, ale, li fè gwo pwen pou l ka bagay la ka monte. Pa di, monchè, kon w vin lakay ou pou al bat madanm ou, kon w vin lakay ou pou al bat mari w, pou di, monchè, si w ta wè sa entèl genyen, no. Vi senp pa w, paske w pa konn sa entèl la t ap mennen. Gen moun wè ti kòmanse gen yon ti bagay tou piti, yon ti moun wè l pran vit. Ann kote l fwe pye l. Si w ta konnen, ou ta sezi, ou ta di, oh monchè, kite m ret anvi. So don't do that. Se ti djòb w ap travay di, travay di pou w genyen. Epi lè Bondye vle, l ap beni w. Viv an pè. That's all. Viv an pè pou lavi w. Pa nan fè show off. Di konbyen moun, wè isi lè w fè show off, moun pa wè w, yo pa ba w sa regle anyen pou ou. Petèt, paske pa gen tan, moun yo pa gen tan pou sa. Petèt, ou fè pou fè kò w fre, fè pou fè kò w bèl, fè kò w bèl, fè kò w bèl. Fò w clean. Men si konnen w fè l pou fè moun wè, ou chire. Petèt ou ka fè kèk grenn Ayisyen parèy ou k ap fè tenten avè w. Petèt lè l fin fè sa, li fini. Epi, and then, e aprè, live for yourself, live good, don't ever do what you've seen people doing. Se konsèy sa. Sa fè gen anpil, anpil nan men ki gen move kredi, sa fè nou gen move kredi. Nou te gen bon kredi. Men dèske nou wè entèl gen yon bèl salon, nou wè entèl gon bèl bagay, yon bèl machin. Ou te gon machin k ap woule senp. Ou fè konpetisyon avèk li, ou kouri al achte yon gwo machin, yon gwo BM, yon gwo Mercedes, yon gwo bèl machin, kèlkeswa machin sa ye a, yon gwo Toyota, whatever sa ye a. Ki mele entèl avè w, w ap fè l wè ou genyen? Ki mele peyi a avè w? Ki mele blan ale, l ap ba ou l wi. Men apre sa, se ou k pral peye l. Ou deja gon mortgage, oubyen ou deja gon kay w ap peye yon rent, plis kòb, w ap pral pran yon lòt machin, w ap peye yon pakèt kòb. W ap konsa. Epi w ap bay tèt ou strès. Gen anpil moun k ap viv nan strès isi, yo bay tèt yo nan strès paske yo rive, nivo yo se konsa, men yo fè nivo a depase paske yo pa ka kenbe. Gen fwa ou gen pwoblèm avèk mari w nan kay, ou gen pwoblèm avèk madanm ou nan kay. Se lajan, se pwoblèm lajan, paske nou pa kontwole strès la. N ap pran bagay ki pa depase nou. Epi, lè ou vin gen twòp strès, sa vin ba ou. Li ka menm fè w nan kont avèk moun ki bò kote w la, paske ou gen pwoblèm ekonomik, ou gen pwoblèm strès. Se pa nan kont la nan kont avèk moun nan menm. Strès la moute nan, epi li vin pase sou vitès sou lòt bagay. So you got to get control of that. Èske ou gon mari, ou gon madanm, ou mari k ap di w, cheri, ann fè sa, ou wè l. Non, ann kalkile, ann wè sa n a fè pito. Si gon moun konsa k ap bon. Men pa kite, pa, nou toulè de pa ka hot. Si w gen de moun hot ansanm, de pwoblèm. Si mari a se yon nèg ki renmen achte bagay chè, renmen fè moun wè, renmen fè moun wè, ou menm madanm atis fò poze, pou kapab ka kontwole misye, pou nou kapab balanse. Men si nou toulè de hot, pwoblèm. On lè n ap pote youn ap fout yon lòt kalòt, piw! Paske tansyon, strès la monte. I'm telling you, that's true. Psychologically. So, pa fè sa moun fè. Pa janm, dayè isi, moun pa gen tan pou al lakay moun. Moun wè renmen al lakay moun, se moun k ap byen fè jouda. Jouda, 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 jouda. Moun ki renmen al lakay moun, se Ayiti moun ki renmen, paske Ayiti gen plis tan. Men isi, moun yo pa gen tan. Si moun nan renmen isi, ou vin fè yon vakans, ou vin fè yon tan, ok. Men moun renmen mache kay moun isi, le pli souvan, se yon bagay y ap chèche. Paske youn pa gen tan vre, paske moun pa gen tan. Se Ayisyen ki fè bagay sa yo. So, control of everything. Thank you guys. So, an un mot, fèmen parantèz la. Se yon ti konsèy. Pa bliye, travay sou kredi yo. Fè sa n kapab fè. Paske nou youn pa pi bon. Zanmi m ki t ap koute m yo nan Facebook. M toujou la pou pote konsèy. Sa ki vle gen zòrèy, konkou Labib la di, sa ki gen zòrèy pou tande, tande. Sa ki pa vle pran, pa pran. Paske gen anpil moun, lè w wè l pa ka fè sa w ka fè, li move avè w. Oubyen li voye wòch sou chimen w. Sa se yon lòt topik. Gen moun k ap imite w tout tan. Lè w wè l rayi w la, se pa pou sa l rayi w, se paske li pa ka fè sa w ap fè a. Tande m di w sa. Li ka pa ka fè sa w ap fè a. Ou menm, k ap gade m la. Li ka pa fè sa w ap fè a. Lè w wè zanmi rayi w, pa okipe l. Pafwa se imite l ap imite w, li pa ka imite w byen. Men l rayi w. Li pa konn, li chache yon bagay. Se konsa jalouzi a kòmanse. So, an mo, nou close. Se te kredi m te vin pale, men m toujou gen ti konsèy m ap di. God bless you and take care. Don't forget God. We see you there. Take care. Bye bye.